E nèg, m ap avanse sou nèg yo, nèg yo ap fè bak. E lè m voye je m pa wè moun, e mwen menm sèlman pa ka Gen nèg ki lach. E m gentan rive pou m pran nèg la. Moun ki lach pa ka. E tout bal l ap ban mwen, m ap di ban m bal. M ap vire tout. Men e pastè li menm, kote pastè ye? Pastè devan. Men nou konnen fòk gen yon gwoup ki pou ret tann pastè. Wi. Pastè Lè w di pran 3, lè w di pran 3, kòman pran 3? Gen yon fi, yo te kidnape, yo mete l, pastè lage l. Lòt 2 nèg yo, nan men pastè a. Men èske nou rele pastè, e kibò l ap pase? Gen moun ki rele l men nou poko konfime ki kote l ap pase. Men nou wè nou tout moun yo pran wout pou yo ale, men fò yo pa kite. Ok. Nou pa ka ale kite l. Di n ap mache nou la pou nou tann retou. Wi, nou vin kanpe la pou nou tann pastè. E nèg sa yo, si nou gen moun solidè avè nou tout bon vre, se pa moun ki vin gade. E moun ki vin gade. Nou ta pote pran nèg yo. E 5 nèg pa ta ka avèk manch nan men yo pou ta fè m kouri. Non, m ap avanse sou nèg y ap ban m bal. E tout lè y ap ban m bal, m ap vire mwen menm. M ap vire sou nèg, ban m bal. Ban m bal nan tout kò m. Ban m bal. Paske mwen menm, m wè si m te jwenn 2 ou 3 nèg avè m, misye pa t ap ret atè a. Paske lè misye ret atè a, misye chita konsa. Misye chita konsa. Men ki kote, nan ki nivo l pran bal la? La l pran l. Misye chita, m ap avanse sou li. Apre l annik kouche. Li mouri? Non, l poko mouri. Pandan menm. Nan ki blòk? Ki kote? Ki kote? Èske se a yon long distans de la oubyen ki kote li? Non, kounye a de kote w ye a avèk kote l pran bal. Se ki kote èske distans lan long? Bò sab. Bò sab. Paske mwen gentan fin rive sou misye pou m pran l. Lè m voye je m, se sa ki te dèyè m yo kouri. E m pa ka, misye wo, misye gwo, m pa ka leve l pou kont mwen. Men kounye a, Fidel sa rete nan men bandi yo. Wi, rete nan men bandi yo. Jeff, w ap gade nou la, Jeff, vini, Jeff. Pandan nèg yo atè a, e ba l dènye grenn bal la. Baw! Mesye jounalis yo, laprès. Sa m renmen nan bagay mouvman sa k ap mennen an, yo anonse lapolis epi lapolis lage nou pou kò nou nan konba. Chak kote nou rive pou nou wè nèg yo, pou nou avanse dèyè nèg yo, lapolis di nou fè bak. Ann ale van. Anvan nou jwenn bandi a lotbò a la pou nou te kenbe l, pou nou te touye l, nou te gen yon pakèt nèg avèk zam y ap mache dozado. E pèp la te mobilize pou y al pran l. Epi yo pa kite n al pran l. Men yo touye youn anlè a la. Nou pa jwenn okenn moun ki pou ede nou. Gen youn ki pran bal, gen youn ki tonbe. E sa tout bagay pa ka fè anyen pou li. Pèp la te vle fè konba. Men malerezman pa gen fè. Vini, vini, vini vit. Nou la, n ap swiv, nou wè gen zanmi, gen Fidel la ki pran bal. Ok. Mwen, nèg la 15 nèg, dekanche sou mwen. Simen bal sou mwen, men Bondye fè. On sèl ki pran m nan ponyèt. M pa gen anyen. Ok, on sèl ki pran m nan ponyèt. Men kounye a la, lan ki, ou di nan ponyèt, lan ki nivo, èske bal la sòti? Men ou santi, èske ou jwe men an? Konnen, wi, m jwe men. Ok. Men nou wè, nou wè pandye konsa men. Wi, ou konnen. Y ap fè m mal. M pa konnen. Li pran devan, li sòti, èske ou santi doulè a? Y ap fè m mal. Ok. Men n ap mande anba live la SOS pou Medsen San Fwontyè oubyen SOS pou lopital. E nou gen yon moun la ki pran bal nan zòn ona. Bò Kafou, bò Nan antre bò pwen, lan pwen. E nou gen tan dòt lòt ankò ki bò sab ki pran bal. E gen moun ki mouri tou. Nou di SOS, SOS pou. Wè, men moun pastè Marco ki te vin dèyè m Kanaran, men malerèz li mennen vin viktim yo, vin pran bal yo. Nou menm nou pa kriminèl, 3 moun sa yo nan menm toujou, m ap voye yo ale talè. E ou menm, e pale non, m ta renmen tande w. Pa poze m kesyon. Wi, kòman pastè Marco fè pran nou pou l mennen nou la n vini? Nou pa konnen gouvènman k pwoblèm, nou pa nèg a zam? Kounye a la, m swiv ekip la. Kounye a la, m vin jis la. E dam sa, sa l genyen? Sa dam sa genyen? Nan fot mwen bal fwote l nan bouch. Ok. Sa e sa pastè Marco te ba nou l di nou pa pran bal yo? Sa e sa pastè Marco ba nou, li di nou pou nou pa pran bal yo, a vre? Byen, byen ranje kò w pou yo wè pastè Marco. Ok. M pap tiye nou non, m ap voye n ale. Kòm tout sa m di yo jije kòm kriminèl, m panse rès sa k pa enbesil yo, a idantifye vrè kriminèl yo. Pou yon nèg bezwen peye kontra dyab li mesye. Konsa l leve yon gwo jou samdi epi tou pou l vin mennen yon pakèt moun a la bouchri. Hein? Kounye a si m te kriminèl la èske m pa t ap gentan tiye nou? Wi. Hein? Pastè mwen menm m pa pale mal de nou ditou. Ok, wè pastè Marco kounye a li kriminèl la. Sa pa gen pwoblèm non. M fè videyo nou, sof ke lè m ap voye nou ale, pou peyi a pa al panse m ekstèmine nou, m ap fè yo depoze nou sou lari, y ap mete nou nan machin, pou yo bay peyi yon ti bout videyo. Tande?